Nou t ap jwenn enspirasyon nou nan Jean-Jacques Dessalines. Nou t ap gouvène nan lespri Jean-Jacques Dessalines. M pral fè plizyè emisyon sou sa. Nan lespri Henri Christophe, grandè, nan lespri Toussaint Louverture. Ok? Michaëlle Jean. E gouvènman m nan m ap fòme. Michaëlle Jean, ansyen gouvènè Kanada, yon modèl diplomasi ak enspirasyon feminen. Li t ap dirije reprezantasyon entènasyonal Ayiti. Mèt Patrick Gilles, avoka. Nou dwe gen yon peyi kote lalwa pli fò pase tit. E m panse Mèt Patrick Gilles te ka ede m fè sa. Pou lalwa sèvi pèp la. E pa pou l sèvi moun ki gen pouvwa. Nou nan yon peyi kounye la, lalwa sèvi moun ki gen pouvwa, moun ki gen lajan, men l pa sèvi pèp la. Mèt Patrick Gilles t ap dirije ministè jistis ak refòm konstitisyonèl. Doktè Wendy Phel, avoka e konsiltan dwa entènasyonal. Se sa m t ap bezwen pou l fè. Alò m pral pale avèk yo si m prezidan. M poko pral pale a pyès moun, m poko prezidan. Si m ta prezidan. Lè m prezante nou metòd m ka prezidan, si nou aksepte li, rèv la ap tounen yon reyalite, men pou kounye a se yon rèv li ye. Doktè Wendy Phel, avoka e konsiltan dwa entènasyonal, pou asire ke tout desizyon peyi a konfòm ak lwa ak dwa pèp la. Kite m salye nou. Mwen swete nou trè byen avèk gras Bondye. Mèsi pou privilèj nou ban mwen pou mwen antre lakay nou, pataje lide mwen yo ansanm avèk nou pou nou wè kòman nou kapab fè yon pi bon peyi. Kite mwen di w byenvini sou chanèl de Doktè Frantz Lamour Show. Kote nou fè apwòch ki gen plizyè dimansyon pou nou wè kòman nou kapab retire peyi nou kote li ye a. Men kòm mwen toujou di nou se nan rèv mwen ye ok, mwen nan rèv, m ap reve. Se nan rèv mwen ye, m ap reve, m pa konn kilè m ap soti nan rèv la. Mwen nan yon rèv si m te prezidan. Ok. Si m te prezidan peyi a kisa m t ap fè? Nou fè apwòch syantifik antanke yon moun ki sèvi avèk apwòch syantifik pou fè doktora mwen, metriz mwen. Donk mwen wè anpil valè nan apwòch syantifik yo pou devlope yon peyi. Nou fè apwòch espirityèl. Mwen kwè nan Bondye. Mwen kwè nan Bondye. Mwen kwè m fèt a imaj Bondye. Mwen gen abilite pou gouvène, pou dirije, pou miltipliye, pou domine latè. Mwen kwè nan sa, mwen kwè nan kreye bèl bagay. Mwen kwè nan apwòch istorik, fyè istwa nou, onè ak respè pou zansèt nou yo. Mwen kwè nan apwòch istorik yo. Epi mwen kwè tou nan apwòch kontektyèl. Gade reyalite ke nou ap viv kounye la a pou nou idantifye pwoblèm yo, defini yo e eksplore solisyon ansanm. Donk se sa k fè m ap pale ansanm avèk nou. Men jodi a m pral fè yon emisyon avèk nou pou mwen pataje avèk nou ekip ki ta pral gouvène avèk mwen si mwen ta prezidan. Mezanmi kòm mwen di nou deja se nan yon rèv mwen ye. M poko leve nan rèv la non, m ap reve. E kite mwen di si sa m pral fè a deranje pèsonaj m pral mete sou ekran yo, m prezante eskiz mwen dabò. Se pa objektif mwen sa. Se nèke m ap montre pèp la konpetans ki gen nan peyi a e si nou ta vle fè yon peyi nou te ka konsidere moun sa yo. Donk si mwen ta prezidan, mwen t ap fòme ekip sa. Rezon fè m pran foto moun sa m pral pataje avèk nou se paske se pèsonaj piblik yo ye. M pa kwè y ap fache ansanm avèk mwen, men se pa moun mwen gentan pale ansanm avèk yo. Men kòm mwen di nou se nan yon rèv mwen ye. M ap reve. Èske m gen dwa reve? M ap reve. Mesye dam yo, pa fache avèk mwen. Mwen renmen peyi an, mwen renmen nou. Se sa k fè mwen sèvi avèk imaj nou. Men se pa yon bagay konkrè, m pa pale avèk yo. Petèt yo gendwa pa menm rekonèt mwen menm. M gendwa pa menm rekonèt yo. M ap reve. Il faut rêver, n'est-ce pas vrai? Donk fò m reve. Pèp ayisyen, si mwen te prezidan Ayiti, mwen pa t ap chèche yon gouvènman pou fè politik menm jan avèk lidè ki la yo e ansyen lidè ki la yo depi 1986 pou rive jodi a. Moun sa yo kwè nan lidèchip solo, solo leadership. Yo kwè nan tèt yo sèlman. Yo pa valorize lòt moun, lè moun pa dakò avèk yo, yo touye yo. Mwen m pa kwè nan sa. M kwè nan konplemante youn lòt, mwen kwè nan konpetans. Mwen t ap fòme yon ekip pou sove nasyon an. M t ap chwazi moun mwen panse ki ka ede m enplemante vizyon 50 lane m genyen pou peyi a. Mwen t ap fòme yon ekip pou sove nasyon an. Yon ekip ki genyen pou pi piti 4 karakteristik sa yo, Konpetans, fò nou travay pou lekselans. Nou pa ka mete moun nan pozisyon paske yo byen avèk nou, paske yo genyen menm opinyon politik ansanm avèk nou. Nou dwe gade konpetans. Donk, m t ap chwazi moun ki gen konpetans e m pral montre w yon lis moun ke m panse ki gen konpetans. Karaktè, paske konpetans san karaktè l ap mennen nan kòripsyon. Lè yon nèg pa gen karaktè, l ap kwè vòlè se nòmal, l ap kwè bay manti nòmal. M bezwen moun ki gen karaktè, moun ki respekte prensip moral yo, moun ki ka pale avèk blan an, yo gade l nan zye. Donk m bezwen homme de caractère et femme de caractère. M bezwen moun ki gen eksperyans, moun ki gen eksperyans ak moun ki gen lanmou pou pèp la. Donk se kèk nan kritè ke mwen ap sèvi pou chwazi gouvèneman m nan. Moun sa yo fòk yo disponib, fòk yo ansenyab, fòk yo pliyab, fòk yo fyab. Donk se 4 kritè sa yo pou m fòme yon lidèchip kolektif. Donk fòk moun sa yo se moun ki prè pou yo aprann, se moun ki kwè pou yo pran koreksyon, se moun ki fleksib e se moun ki fyab tou ki pou pase mesaj la avèk lòt moun pou jenerasyon k ap vini yo ka genyen li. Donk, lè nou genyen yon lidèchip konbit, yon lidèchip ki genyen plizyè moun, li ba nou inite epi l fè nou vin pli fò. E pou Ayiti leve, fòk nou gen moun ki pa sèlman konnen, men ki renmen peyi a. Fòk nou gen moun ki pa sèlman konprann, men ki gen konpasyon pou peyi a. Fòk pa gen moun, fòk nou pa gen sèlman moun ki vle pran pouvwa, men moun ki konprann nesesite pou yo sèvi ak pouvwa. Donk, premye desizyon mwen t ap pran si m te prezidan, se reyòganize estrikti pouvwa a. Mwen t ap siyen yon dekrè pou retire pòs premye minis lan, yon pozisyon ki vin tounen yon barikad politik. Ok. Afè premye minis lan se yon barikad politik ke li ye. Li pa yon solisyon. Mwen t ap mete yon sistèm prezidan ak vis prezidan. E poukisa m t ap fè sa? Pou plis efikasite, kontwòl ak respè ant pouvwa yo. Vis prezidan an t ap moun ki ta ka dirije lè prezidan an pa la, e lè prezidan an la, l ap dirije ansanm avèk prezidan an. E li t ap travay men nan men ak prezidan m nan, ak prezidans mwen an, sou yon plan de devlopman nasyonal ke mwen gentan prepare e m ta pral pataje l avèk ekip la. Ok, donk men ki ekip ke m pral fòme pou, pa bliye non m di w moun sa yo m pa pale ansanm avèk yo silteplè mezanmi, m pa pale ak moun yo. Nou t ap jwenn enspirasyon nou nan Jean-Jacques Dessalines, nou t ap gouvène nan lespri Jean-Jacques Dessalines, m pral fè plizyè emisyon sou sa. Nan lespri Henri Christophe, grandè, nan lespri Toussaint Louverture. Ok? M t ap pale avèk Daniel Supplice, sosyològ. M t ap pale avèk Daniel Supplice, yon sosyològ. Yon moun ki konnen kilti nou, konpòteman pèp la, ak rasin pwoblèm sosyal yo. Donk, m bezwen yon moun konsa nan ekip mwen. Yon sosyològ. Kòm mwen di nou, mwen deja mwen menm gen yon diplòm nan domèn sikoloji konsèy. Doktora mwen, mwen fè li nan konsèy pou maryaj ak fanmi. E m gen metriz nan domèn sikoloji konsèy. Donk, afè sante mantal pèp la, m t ap bay kèk politik e vizyon sou kòman sa dwe fèt, paske n ap gen sant sante mantal nan tout peyi a. Men nan domèn sosyoloji, m ap bezwen yon moun tankou Daniel Supplice. Daniel te ka ede kreye politik sosyal ki vize reyedike e remoralize sosyete a. Reyedike e remoralize sosyete a. Ok? Donk, m ap bezwen yon moun tankou Daniel Supplice, ok? M ap bezwen yon moun tankou Daniel Supplice. M ap bezwen yon moun tankou nan gouvènman m nan, pa bliye m di w se reve m ap reve, Pierre Antoine Louis. Militè ak diplomat, yon veteran nan estrateji ak sekirite. Estrateji nan domèn diplomatik, estrateji nan domèn sekirite. Donk, li t ap jere lame Desalin nan. M te gentan pale nou de lame de Desalin ak ministè sekirite nasyonal. Ok? Donk, mwen t ap bezwen Pierre Antoine Louis. Se pa moun mwen pale yon fwa ankò, se reve m ap reve. Se kabinè m nan, papa. Kabinè de rèv mwen. Ok? Alright, kabinè de rèv mwen. Alright, ki moun ankò m t ap pran? M ap pran Himner Réby. Se pa pou pozisyon politik li. M pa yon politisyen mwen menm. M se yon moun ki renmen peyi m, m se yon patriyòt. Donk, m pa ka chwazi moun sou baz politik yo. Kèlkeswa politik yon moun genyen, fò w rekonsidere li paske ou patisipe nan kraze peyi a nan ane 1986 a jodi a. Donk, m t ap pran Himner Réby. Pou ki rezon m t ap pran Himner Réby? Ansyen militè, toujou militè. Himner Réby konnen teren an, li gen disiplin, li gen lòd. Li t ap dirije pwogram defans entèn kont gang ak ensikilasyon tèritwa. Bo gason wi, gason entèlijan wi. Ou pap janm jwenn yon moun ki pafè pèp ayisyen an. Men fò fò valorize konpetans yo, karaktè, eksperyans ak lanmou pou peyi a. Donk misye konn teren an, li te ede Privè òganize eleksyon ki te fè prezidan ansyen prezidan Jovenel Moïse, dèfen prezidan Jovenel Moïse moute sou pouvwa a. Donk li te fè yon bon travay nan etabli sekirite. Ok. Donk se yon moun ki konn tèren an, ki gen disiplin, ki gen lòd. Donk ou bezwen moun ki gen eksperyans ki pou nan ekip ou. Ok. Donk m t ap bezwen l nan pwogram defans entèn kont gang e kontwòl tèritwa. Se reve m ap reve wi. Jean Ernest Muscadin, komisè gouvènman, ki se komisè gouvènman nan zòn Miragwàn kounye la. Jean Ernest Muscadin se yon moun ki pa fè bak devan enjistis. Se yon moun ki pa fè bak devan gang e sitiyasyon n ap viv kounye la a t ap fè ke mwen konsidere yon moun tankou l. Donk pou fè l responsab lòd ak jistis piblik, misye fè lòd respekte nan Miragwàn, nan zòn sid la. Donk m t ap genyen li pou fè lòd respekte ak jistis piblik. Donk m pral refòme estrikti gouvèneman ayisyen an pou m mete yo nan sans mwen wè ke yo t ap bon pou peyi a. Nou konnen aktyèlman, kounye la gen anpil bagay Muscadin ap fè mwen menm m pa dakò yo nan tèm respekte lalwa, men m konprann nan ki kontèks ke l ap fè yo. Donk m t ap retire l nan ilegalite pou m mete l nan yon kad legal pou l travay pou peyi a. Donk m bezwen yon moun tankou Muscadin nan gouvèneman m nan. Yon fwa ankò, si j'étais président. M pa prezidan papa. M di w si m te prezidan se sa m t ap fè. Si m te, m ta. Si m te, m ta. Alright. Donk, kòm ou wè drapo nwa e wouj mwen sou mwen, donk m t ap retounen nan Desalin mwen papa. Desalin. Nou t ap moute o pouvwa, e pa 7 fevriye papa. Nou pa nan 7 fevriye. 7 fevriye bagay pèpè. Yon pèp pa gen 2 batistè. Yon pèp gen yon sèl batistè. Alright. Batistè peyi a, se premye janvye. Donk nou tout t ap moute pran pouvwa a avan oubyen premye janvye. Men premye janvye nou t ap fè yon bèl seremoni pou retounen nan rasin nou, pou nou onore zansèt nou yo. Soup joumou ap bwè epi n ap fè istwa istorik nou, edike timoun, edike fanmi pou peyi a ka ale vè lavan. M ap bezwen yon moun tankou Michel Soukar nan gouvènman m nan, istoryen. Pou Ayiti kapab avanse, li dwe konnen rasin li. Michel t ap dirije ministè edikasyon ak konsyans nasyonal. Gade yon rèv mesye pastè Doktè Lameau genyen. Michel Soukar t ap dirije ministè edikasyon ak konsyans nasyonal. Hey! Pèp ayisyen, m pral montre w kòman m pral pran pouvwa a, wi. M pral montre w kòman m pral pran pouvwa a. Pou m vin prezidan, m pral montre w nan rèv mwen an kòman m pral pran pouvwa a. Wouw! Michel Soukar. M t ap sèvi avèk Michaëlle Jean. E gouvènman m nan m ap fòme. Michaëlle Jean, ansyen gouvènè Kanada. Yon modèl diplomasi ak enspirasyon feminen. Li t ap dirije reprezantasyon entènasyonal Ayiti. Bèl fanm kreyòl. Fanm save, fanm ki renmen peyi l. Donk, m t ap sèvi avèk Michaëlle Jean pou reprezantasyon entènasyonal peyi nou. Yeah. Ah, nan gouvènman m nan, men gouvènman m nan, men gouvènman m nan, èske nou renmen ekip mwen an? Wilson Jeudi, Majistra Dèlma. Yon gason pratik, m rele l yon gason pratik ki konnen jesyon vil ak devlopman minisipal. Donk li t ap dirije enfrastrikti ak planifikasyon iben. Anmwee! Gade w, mezanmi, kilè m ap leve nan rèv sa, mesye? Gade yon rèv m ap fè la k ap kale m non. Si j'étais le président d'Haïti. Sa t ap ekip mwen, wi. Se t ap ekip mwen. Se jwè m sa yo m t ap sèvi pou kounyela, wi. Alò, m ta pral pale avèk yo, m t ap fè entèvyou ansanm avèk yo pou m wè si yo kalifye pou ede m fè sa m pral fè a dabò. Pou m wè si yo dakò. Men se reve m ap reve, oke. Je rêve. Oke, men yon lòt jwè ankò m panse ki te ka bon nan ekip mwen. Alright. M t ap chwazi Etzer Emile. Etzer Emile, ekonomis. Paske m pral prezante nou yon politik ke m pral devlope nan pou gouvèneman m nan avèk peyi a. Kòman m pral fè Ayiti rich ankò. M pral fè Ayiti rich ankò, men m pral fè yon lòt emisyon sou sa. Donk, ekonomi pa ka rete nan men oligachi a. Ekonomi pa ka rete nan men oligachi a. Ekonomi an dwe nan men pèp la. Etzer t ap dirije Bank Nasyonal Ayiti pou rebalanse ekonomi an nan sèvis pèp la. Nan sèvis pèp la. M gen yon emisyon m pral fè pou m montre nou kòman mwen pral nasyonalize lekonomi ayisyen. Fason m pral fè. Gade, mesye, ou wè nou pral nan gouvènman m nan la, lè m pral pale sou ekonomi an, gen yon bagay m pral mande nou pou nou fè. M pral redwi salè nou a 40 pousan, oke, e m pral ogmante salè moun ki nan leta yo, ki nan lòt ti djòb yo a 60 pousan. Ekonomi ap sòti anba pou l moute, e pa osomè pou li ale anba. Donk, m pral redwi salè nou, mesye, a 40 pousan e ogmante salè pèp la ak 60 pousan. Sa k pa kontan, aprann pou ki rezon k fè m pral fè sa. Ah, ou ta renmen konn ki lòt moun m pral met nan gouvènman m nan? Mèt Patrick Gilles, avoka. Nou dwe gen yon peyi kote lalwa pli fò pase tit. E m panse Mèt Patrick Gilles te ka ede m fè sa. Pou lalwa sèvi pèp la. E pa pou l sèvi moun ki gen pouvwa. Nou nan yon peyi kounye la, lalwa sèvi moun ki gen pouvwa, moun ki gen lajan, men l pa sèvi pèp la. Mèt Patrick Gilles t ap dirije ministè jistis ak refòm konstitisyonèl. Ki jou l ye jodi a la? Pa bliye m di w se reve m ap reve. M ap reve, m ap reve, m ap reve. M ap bezwen Dominique Dupuy, jèn, 35 an, diplomasi. Yon jèn diplomat ki kwè nan renouvèlman Ayiti, li t ap dirije relasyon entènasyonal ak entegrasyon afriken. M ap chanje politik peyi a. Ou tande sa m di w? Entegrasyon afriken! M bezwen ede pèp ayisyen a konprann e reyalize ki moun nou te ye avan esklavaj. Nou pa ka kòmanse lavi nou nan peryòd esklavaj la. Avan esklavaj, ki moun nou te ye? Donk, m bezwen entegrasyon afriken an nan travay m pral fè pou peyi a. Nan travay mwen pral fè pou peyi a, kòm m wè se yon gouvèneman k ap konbine jèn gason, jèn fanm ak ansyen. Ah, mwen yon lòt grenn jwè ankò m pral bezwen nan peyi mwen, nan gouvènman m nan. M ap bezwen jwè sa a, Doktè Wendy Phel. Doktè Wendy Phel, avoka e konsiltan dwa entènasyonal. Se sa m t ap bezwen pou l fè. Alò m pral pale avèk yo si m prezidan. M poko pral pale a pyès moun, m poko prezidan. Si m ta prezidan. Lè m prezante nou metòd m ka prezidan, si nou aksepte li, rèv la ap tounen yon reyalite, men pou kounye a se yon rèv li ye. Doktè Wendy Phel, avoka e konsiltan dwa entènasyonal, pou asire ke tout desizyon peyi a konfòm ak lwa ak dwa pèp la. Ou wè jèn ti doktè m nan? Bon bagay. Pitit Bondye a, papa. Pitit Bondye a, papa. Doktè Wendy Phel. W a voye te, hey, tout non moun ou wè m site yo la, voye videyo a ba yo mwen, tanpri silteplè. Ah, lòt moun mwen t ap mete nan gouvènman m nan ankò, se, ou konn moun sa a, wi? Nader Joasseus. Ansyen minis travo piblik. Yon moun ki konnen wout, pon ak enèji. Donk li t ap dirije ministè travo piblik pou bati nouvo Ayiti a ak wout modèn. Nou pral gen wout anlè, wout anba, wout tren. Bagay, bagay sofistike. Alright, bagay sofistike! M ap bezwen moun sa a tou wi. M ap bezwen sa a tou. M ap bezwen Sauveur Pierre Etienne wi. Bo gason wi. Entèlektyèl patriyòt ki renmen peyi l. Donk se a ekip sa a wi m pral dirije. M poko konnen egzakteman kote m ap sèvi avèk li men l t ap yon bon konseye pou mwen. Yon bon konseye pou mwen. Donk èske w wè moun mwen ta pral dirije yo, m chwazi yon bon gouvèneman. Sa se pa moun ki kontwovèse, se pa moun ki pa konpetan, se moun ki konpetan, gen karaktè, ki gen eksperyans. Donk sa se t ap gouvèneman m nan. Pierre Antoine Louis, se gadyen m ap reve nan Daniel Supplice. Michel Soukar, Muscadin, Jean Ernest Muscadin, Himner Réby, ansyen Léopard, Jean Dominique Dupuy, fanm ki gen foug pou entegre fanm yo nan devlopman peyi a, Mèt Gilles, Sauveur Pierre Etienne, Michaëlle Jean, Wilson Jeudi, Etzer Emile, Wendy Phel, Nadège Joasseus. Ayiti pa bezwen yon moun k ap dirije pou kont li. Li bezwen yon ekip ki konprann wòl yo, ki sèvi ak lanmou ak respè pou pèp la. Mwen pa ta vle sèlman yon tit prezidan, mwen ta vle yon misyon nasyonal. Tout moun sa yo t ap mete konpetans yo ansanm pou bati yon peyi ki pran wout devlopman, sekirite ak diyite. Chanèl mwen an pa la pou sansasyon, nou pa la pou buzz, nou la pou nou reflechi. Pèp ayisyen, lespwa pa fini. Nou gen moun ki gen talan, entèlijans ak karaktè. Si m te prezidan Ayiti, mwen t ap fè yo vin sèvi pèp la ak respè ak lanmou. Paske veritab pouvwa se sèvi moun. Pataje videyo sa a pou fè pèp la reflechi sou sa nou kapab reyalize ansanm. E pa bliye, Ayiti p ap chanje ak yon moun k ap fè politik. Li ap chanje ak yon moun k ap sèvi Bondye ak pèp li ak entegrite. Moun ki kwè ke se pa yo ki met tèt yo sou tè a. Moun ki kwè yo ka domine, yo ka miltipliye, yo ka gouvène, yo ka dirije avèk entegrite. Se te Doktè Frantz Lamour k ap reve rèv si m ta prezidan, men ki ekip ke m t ap fòme. A la pwochèn, anpil lanmou pou nou menm. Mèsi bokou pou atansyon nou. Babay.